2 zan, 3 jou, nou sot anndan prizon penitansye nasyonal, nou di tout nèg ki dèyè yo pa dekouraje, nou pral batay pou yo. Wi. Ak jounalis yo, ak etidyan yo, ak ti malere k ap travay nan faktori yo, n ap di yo mèsi pou sipò yo. Mèsi paske yo toujou ap panse avè nou. Kilik p ap janm kite politik la paske misyon nou se chanje Ayiti nou. Wonda, Wonda te nan yon sitiyasyon, se moun ki t ap goumen ki te retire l. Jodi a nou menm nou chwazi, n ap retire Ayiti nan sa l ye la. Piske jodi a, nou pa ka, nou pa gen mo pou n eksprime kontantman nou, paske kanmarad sa yo, se yo ki te nan lari a, se yo k t ap batay. Nou pa ta ka a okenn moman solidarite avè yo. Se de moun ki te sakrifye pou yo fè batay la. Jodi a, nou ka di, yo rive nan yon moman, yo libere. E nou te mobilize pandan 3 mwa, pandan yo gen 2 zan nan prizon, jou e nwi, pou yo jwenn liberasyon sa a. N ap di, se pa gouvènman, se pa akò ki libere yo. Komisè gouvènman an, pozisyon l te defavorab a liberasyon. Se jij yo, se militan politik, se moun ki solidè avè yo nan konba a, ebyen, ki avèk yo menm ki fè ke jodi a yo deyò, nou di kamarad yo bravo. Tan sa ke yo pase nan prizon an, se tan ke popilasyon an t ap tann yo, popilasyon an te konte sou yo, e yo menm tou, pandan nan prizon an, yo pa janm bese lè bra pou ke yo menm yo ankouraje batay la. Jodi a, pawòl la se pou yo, n ap di yo kenbe fèm, paske batay liberasyon an se te premye pa a, batay pou kontinye libere peyi a, nou pral kontinye fè l, e n ap pase yo lapawòl. Mèsi. Silvouplè, jodi a m vle nou chak, m vle chak grenn Ayisyen, fanm kon gason konprann nesesite moun ki t ap batay nan lari an. E n ap di mèsi avèk tout prizonye yo. N ap di mèsi avèk tout Team Mandela. N ap di mèsi ak tout fanmi, tout zanmi. Senatè Youri, mèsi. N ap di Mèt Caleb, mèsi. N ap di Mèt Lafortune, mèsi. N ap di Mèt Arnel Rémy, tout avoka, tout moun ki t ap ede nou, Mèt Maisonneuve, tout moun mèsi. N ap di fanmi nou, zanmi nou yo, n ap di yo mèsi. E n ap di pèp ayisyen, chanjman reyèl la poko fèt. Sa pèp ayisyen bezwen an poko fèt. Moun Lagonav yo nan soufrans toujou. Moun Lagonav yo pa gen dispansè, pa gen lopital. Moun Lagonav yo pa gen dlo. Moun Pòtoprens, moun Site Solèy, moun Bèlè, moun twazyèm sikonskripsyon, n ap di Matisan, Kilik mande nou lapè. N ap di Site Solèy, Kilik mande nou lapè. Mwen pale jodi a nan non lidè jenès yo. M ap di Romanes Samedi, tout jounalis nan peyi a, tout moun ki pa t janm lage nou, tout sa ki te lage nou yo, mèsi. La bataille continue, nou p ap lage batay la. On lòt vizyon, on lòt Ayiti, n ap kontinye. On lòt batay, mèsi. Ok. Premye sa n ap di, n ap remèsye pèp ayisyen an ki te solidè avè nou pandan 2 zan avan. Nou p ap janm bliye yon nèg tankou Mèt Kalèb, enfatigab, maten, midi, swa, malgre tout bagay li kanpe. Mèt Lafortune, sektè jenès la, anpil lòt avoka ankò tankou Mèt Maisonneuve, yon pakèt, tout sa ki te kanpe ap batay pou nou, nou pa engra, nou di yo mèsi. Pèp Site Solèy la, pitit nou nan lari, nou di w mèsi, mèsi pou sipò w te ba nou, te toujou kanpe avè nou. N ap kontinye batay. Epi n voye felisitasyon, remèsiman tou paske nou wè nèg kou dapèl, jij kou dapèl yo te kanpe diy, yo pa t pran presyon gouvèneman pou yo te aji. Nou di yo mèsi, paske yo pa t mete yo nan sitiyasyon menm jan avèk komisè gouvèneman yo ki toujou ap tann yon lòd dirèkteman sòti yo pa gouvèneman an, jis yo te aji dirèkteman, yo te fè ce que de droit. Nou di mèsi, nou konnen la défaite du droit est toujours provisoire. Jodi a, popilasyon nan lari a, pèp Site Solèy, pèp Dèlma, tout Ayisyen, Bèlè, nou di w mèsi. Men chouchou nou, Anèl Belizè, li nan lari a, mèsi. Anèl ap pale an dènye. Depite Anèl ap pale an dènye. Ok. Antanke avoka, mwen di l ap pale an dènye. Depite Anèl ap pale an dènye. Ok. Nou di li mèsi avèk lajistis ayisyèn, espesyalman lakou dapèl. Kote ke se yon dosye ki pa t gen anyen de politik ladan l, lè m di desizyon an, se yon desizyon teknik. Kote ke nou genyen ansyen depite Dèlma Taba a, chèf de pati, ki te arete ilegalman e abitrèman depi 2 zan. Nou menm kòm avoka, nou te denonse arestasyon sa a e detansyon ilegal sa a. Jodi a, lajistis triyonfe. N ap di la défaite du droit est toujours provisoire, batay la ap kontinye. Lòt prizonye politik yo, nou menm nan blòk avoka, n ap kontinye batay la. Kòm jodi a, ansyen depite a, li gen anpil bagay pou l di apre 2 zan, m pase plas la. Mèsi. Rete la, ou mèt rete la, mèt. Nou ale, laprès pale, ekri e televize pou apre 2 zan, 3 jou nou pase anndan prizon sivil Pòtoprens. N ap salye pèp ayisyen an ki te kanpe avè nou, ki te toujou ap ban nou fòs yo, kouraj yo. Nou salye zanmi nou, fanmi nou, tout moun an jeneral ki fè jodi a nou ka rive jwenn pran libète nou. N ap di senatè Youri anpil mèsi. N ap di tout lòt sektè ki t ap ede nou goumen, blòk avoka, blòk avoka, mèt Caleb Jean Baptiste, mèt Lafortune, anpil, anpil, anpil mèsi mesye, paske jodi a nou retwouve libète nou, mesye, anpil, anpil, anpil mèsi, sektè jenès la, mesye bravo pou nou, n ap kontinye batay la paske li ta poko fini. Babas, ann ale, ann ale. Rete la, ou mèt rete la. Rete la, rete la. Rete la. Mezanmi, n ap eskize m. Mwen poko ka pale mwen menm Anel Belizaire. Mwen te nan yon batay avèk yon kanmarad mwen, yon frè m, ki rele Nènèl Cassy. Jodi a l al jwenn Martelly, m pa ka kritike l, m poko ka pale. Fòk m al pale ak Nènèl Cassy pou m konnen batay chanjman ke n t ap mennen an, èske l panse l ka jwenn li ak Martelly ki fè ke l al jwenn Martelly. Alò, pou m reponn ak kesyon ke nou pral poze m nan, fò m pale a frè a dabò. Paske mwen, m nan yon batay chanjman. Poko gen anyen k chanje la. E batay mwen p ap kanpe nan wout. Pou m al anfas Nènèl Cassy, fò m al tande l. Fò m al konn pou ki rezon k fè ke li pran batay mwen menm m t ap mennen ak pèp lan, li pote l ba l Michael Martelly. Lè sa a, m ap di nou, men kòman n pral batay. Mèsi fanmi m. Asantiman jodi an, nou tout ki la, m ap ban nou randevou vandredi. M ap ban nou lye a. Men mwen fyè de nou e m ap garanti nou yon sèl bagay. Anel Belizaire, yon nèg ka tiye l, men w pa ka chanje l. Mwen pale a tout otorite ann Ayiti, men m gen yon liy. Liy batay mwen an. Nou wè divizyon ki gen nan geto a la, tout jounalis yo, pran nòt. Nou wè tout divizyon ki gen nan geto a la, mwen garanti nou, sou mwen, sou tout ekip la yo, nou oblije, avan desanm nan fini, pou n amonize geto a pou batay pèp la lanse. Pou ki rezon? Lè nou wè m sòti Site Solèy a yon manifestasyon, e pa Arnel Belizaire ki fè l. Gon ekip k òganize l. Jodi a, kòman nou pral fè wè m pral lanse yon batay pou pati kou l pa ka sòti? Nou panse m ap janm dakò l? E nou panse ke mwen menm Arnel Belizaire, yo pran m yo mete m nan prizon pou 2 zan, jis paske yo te vle redui m o silans? Nou panse m pral rete bwa kwaze? Non. N ap di tout nèg yo aranje yo pou yo tiye m, Batay pèp la ap kontinye. M ap ban nou randevou vandredi e m pral ban nou tout detay. Konte sou mwen, m p ap lage batay la.